Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl Spirit Collectif lan. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou ou, m panse ki ka enterese w. Bay videyo a yon like si toutfwa sijè a enterese w, abone ak chanèl la, pataje videyo a pou plis moun ka wè l. M panse nan tit la nou deja wè de kisa m pral pale, n ap antre nan videyo a. On baton l ba w avan, l rache tout grenn djòl nan do l. En baton m baton, men mwen l te fè byen, l pa t fè w byen non. E zam non te pè. Mwen depi l ap bat mwen pa ti zam m ka wonfle l frè. E koreksyon l te ye pou mwen, e pa nenpòt kwa. W ap ranse a. Jèm, ban m on teknik. M konnen e pa lòlò ye, w al pale lè l vini. Kisa? Ann al pran inifòm li an m met sou mwen, epi nou pral fè sikilasyon. M ap pran tankou parèt tankou polisye. Men menm ki pou met inifòm nan monchè. Ou parèt tankou yon polisye, men nou gen wotè polisye. Konbyen? Pa kondi, pa ple li veyikil. Men kaka. E pa konsa m konn, tonton m konn fè konsa. Konsa JJM? Ou twò kout menn. M ap met prestans jan misye konn fè a. Paske lè m gen machin avè l la. Bon, ban m bay pantalon an nan dray kote ou pa jwenn pantalon. Gèt. Mbe e sa. E ble maren yo di Jimmy sa. E pa menm ble a menm. Ble maren, ble digo pa menm bagay la. Ann al pran inifòm nan. W ap avè m. Eben mwen menm, men sa m ap fè. Men ni. M ap pran yon kaye nan men men mwen k ap bay kontravansyon. W ap bay kontravansyon? M ap bay kontravansyon men w ap kanpe. Jèm. E kote n ap jwenn zam? Fò n ta gen zam. Sa k di w la la zam nan? M pral gad nan tout bagay li yo. Mimi, Mimi, vin pale w. E zam ki touye moun wi. Son bèl zam nan. Ok. An m pral nan, m pa pral nan ranse a moun nan kafou a non. A ti kafou tè a nou prale, nou pa pral sou beton an non. Nou pa pral sou beton an non. Salye m antanke jeneral. Ya! Wi! Konsa yo salye? Konsa yo salye? Ou pa t montre m non. Antouka. Ann al non. Misyon nou nan lari a se pou kisa? Kòm se kontravansyon. Depi w mal parèt kontravansyon. Depi w parèt kontravansyon. Anben ok ann ale. Talè, e pa n pa pran souflèt. Men. E fout souflèt sa se fè klik pou moun yo kanpe wi min. Nèg la e dan m l ap rache. Kèt kounya la, m gen koulè nan tèt, ou gade yon tenten. Kòmandan e dwat pou kanpe, ou pa fout wè zam lan klou tenten. Kanpe ekilibre, wè kòmandan mouda chire sa yo. Yo, wè, nenpòt sa k pase. Yon machin ap vini. A pa l kanpe. Tenten, ki tenten l ap fè la? Jèp, 5000 goud, mwen 5000 goud pou li. Mwen 10 000, men 20 000. Hey, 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 yo pran kòb nan bouda yo, lè yo gen yon machin. A pa fout touye m tenten. Kontravansyon. Kontravansyon nan bouda misye. Konbyen kòb? 100 000 goud. L O. L O. La konn L O. L P D E P P V W. Konbyen kòb ye? P L. P V. Kontravansyon nan bouda w. Vit li kraze. Kraze. Ah wi. Ekri pou misye. Ekri pou misye. Travay, travay. Misye ap fin fè ap kouri. Epi misye manke pase sou mwen ankò. Sa l te fè? Mwen pral manje byen. Pa fè bagay sa! Kout bagay sa la misye ap fè, kontravansyon tèt dwat! Papa! 100 000 goud sa mwen m pral pou achte bèf tande o! Mwen pa tete m ap vin fè nan kay la menm. E pa pou sa mwen rete nan polis la pou yon PNH la. Wi, mwen menm, mizè m pase anndan sa. Kontravansyon konbyen n ap ba li? 500 000 goud. E pa de redi nèg yo fè m redi nan. Mizè m pase nan kalemi, kalemi. Kontravansyon! Vini isit! 20 000. Sa n ap regle deyò a la ti mesye lè m pa la? Kounya la menm kounya la epi Jimmy di m konsa. Sa n ap regle deyò a la? Tonton, e te ide JJM wi. Ide de Jimmy. Ide de Jimmy. Lè m te di w e pa ble sa tonton m konn mete a ou di konsa ou ka mete l. Tonton. Ay, ay, Tonton. Retire sa mesye. Tonton, m poko gen laj. Li te pran zam nan tou wi. Lè w rive lakay. Mezanmi! Papa! Vin avè nou Pòtoprens konsa. M lage pye. Mesye, wè bagay sa? Si misye pa tou kite jwèt sa, sèt fwa si l ap tou mouri. Ah, misye ap jwenn wi. Pa gen kriye ladan l. Ou menm. Akizasyon, papa. Akizasyon. Lonje men w, lonje men w, lonje men w, lonje men w. Ah, lonje men w, papa. Pa misye. Ann ale, ann ale, ann ale. Kote misye? Oh! Les enfants! Pou sa w kriye la? Ti kouri nan tèt ou ap detrese a tab la. Akizasyon l ap fè la? M voye akizasyon. Ou kwè jwèt m renmen sa? Ou renmen? Ou renmen m sou sa? Chita, chita. Ou sou sa, chita. Oh, oh, akizasyon serye. Se pa sou sa. Chita, chita. Talè, talè. Chita, chita. Ou fè kriye. Ou poko janm ka gen la? Non, m poko. Jodi a, m pral wè si m pap kriye menm. M ap wè si cheve pa pouse nan mitan tèt ou jodi a. Ranje men w, ranje men w, talè, ranje men w. M tande misye konn, misye fò. Ranje men w, ranje men w, monchè. Manman m te pale w. Akizasyon, akizasyon. Manman m te pale w. Akizasyon, akizasyon. Pye chè, pye chè sèlman. Vini akizasyon, fè akizasyon. Ou bliye vès li. Ou bliye, wi. Akizasyon, akizasyon. Talè monchè, vin akize nou. Pa akize pyès moun, bòs. M koupab. Ahora. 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 Maintenant, kounya. Pronto. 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 Bientôt. Pronto. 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 Talè, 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 talè. Siempre. Talè, talè, talè. Siempre. Talè, siempre. Kisa? Bonjou. Bonjou. Baz, e kounya m wè misye konn frape fanm yo di tande. Vin sou kou a mwen, vin sou kou a mwen. Non, non, non. Vin sou kou a mwen, m al nan jwèt la. Ale, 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 ale. A veces. A veces. A veces. En raras ocasiones. En raras ocasiones. En En raras ocasiones. En raras ocasiones. Ey, talè. Cheri. Sa m konnen bebe. Sa k pase la? Ou pran jòf la? Kot kou m mete w swiv mwen? Èske w pran jòf la? Kot kou a m mande w? Alò tenten, èske w pran jòf la? Monchè m granmoun pa poze m kesyon. Ki tenten sa? Mete w, mete w swiv mwen. Mete w swiv mwen koupe mwen. Kòman yon ti chaj? Mwen m pa ka konprann non sou moun isi a. Fè ti linèt lan yo tankou e doktè ki bòvè. Moun poko balanse dèlko n bezwen chaj. Mwen fout deplase devan pataj. Ou di moun nan ou pat ka banm chaj la. Ah, eskize m, m pa menm bezwen di w eskize m, menm ba lè w pral mande tou. M pase, m pase. Oh, m di chaj la m pa gentan mande non. Vwazen, eskize m wi si m deranje w. Telefòn mwen ki a 1 pousan. M bezwen yon ti chaj. M pa bezwen anpil non, ti bagay tout jwi. Ou konnen nou pa gen pwoblèm chaj non. Oh, vwazen, kòman ekran telefòn nan fè kraze konsa? M wè l mat mat. Telefòn sa, m pa achte l twò lontan. M achte l nan men Spiderman, li tou met tag li ladan l. Ou pa bezwen kwè tankou m s on moun ki antre lan vi w s on bagay m ap defann. M jis renmen w se paske tout sa w fè al avè m, tout sans ou se mwen. Sa vle di, se vre anpil gason nan lari ap bay pawòl, ap bay dyalòg, nou pa kwè ladan yo, men fò w konnen se pa tout ki konsa. Se vre gon pakèt patnè m konnen nan vil lan la, se mache kouche moun, gen kòk letan, gen papidji, sa se kouche yo kouche moun, sa se moun ke m konnen mwen menm. Sa se moun ke m konnen, nèg sa yo gen Joe Time, nèg sa yo pase yo pase fanm. Donk ou pa pral di se paske m zanmi nèg yo pou w ka pran m nan menm nivo avè yo. Papi cheri m kwè si m pa t renmen w m pa t ap avè w bebe. Wi men fò w pa plede ap. Ye alye kolòn, ak la Jimmy. Ah Jijè m pa gen anyen baz. M pa gen anyen. Ou anfòm? M anfòm wi. Jijè m ale nan wout ou, m vrèman okipe la menm. Ou konnen mwen depi m tcheko e pou bagay sere m wè. E pa bagay Ben wi m konnen se pou bagay. Sa k pase? A mwen m wè w gon bèl nana la lan woz men m gon bagay woz la wi frè. Cheri ou nan dil? Non, ki bagay? Non cheri, sa la sa m ap pale a misye al konnen. Kisa l ye? On tchouzi frè. Ban m wè. Oh jan misye pale. Kote w jwenn bagay sa Jijè? Sa w gen, kote w jwenn bagay sa? Oh. Oh li pa mal non cheri, li pa mal. Kote w jwenn bagay sa? Li pa mal. Kote w jwenn li? Etazini monchè sòti m wè. Pèpè e men. Li pa bon pou li Jijè, li pa bon. Bebe li pa bon pou li. Li pa bon pou li. Mimi la bon. Mimi la bon. Cheri li la pral a rad ki sou mwen. W ap bat mwen m di w la bon, w ap lonje l ban mwen. W ap lonje l ban mwen. Ou nou pa bezwen, oh sa n gen la. Bebe li pa bon pou ou non bebe. L ap bon oh cheri m di w l ap bon. Men li, men si pye madanm, men li. Floup rantre floup cheri. M tande lè w ap di l ou renmen m se si se lè w di sa. Bèl bagay mwen cheri, ou mèt ban m lòt grenn nan. Poze, poze, poze ti cheri m relax la frè. Nou mèt ap ban m lòt grenn nan. Konbyen kòb, konbyen kòb, konbyen kòb? Ali gon grenn ki gentan atè. Konbyen kòb? Monchè la w ap ban m 2500 pèso. Kòman 2500 pèso a? M ba w 1000 pèso pou li. Ban m 2500 pèso. Ok, m ap ba w 600 pèso pou li. 2500. E tou nèf bagay, flanban nèf. Yo, m ap ba w 600 pèso pou li. Kilè bagay sa sot Etazini? 600 pèso. Ti cheri, sa w panse de 2500 pèso? 600 dal. Men menm 600 pèso m ap ba w. Ah, sa bon bagay orijinal li ye frè. Kòman 600 pèso? 600 pèso m ap ba w pou li. Si w pa vle. Ou konn bagay 600 pèso misye ap pale. Paske wi men. E 10 dal te gen konsa wi men. Sot vann nou kikit la bagay tèt klas wi men. Moun pa nan, e sa m pa renmen vann. Vann, vann. M ta achte l pou 500 peso. Ou vann li pou konbyen? Pou 600 peso. Ou fè m fè benefis. Ou wè ou menm? Mon cheri, relax. M pa nan cheri avè w. W ap fout ret nan kay mwen jodi a. Ou wè? Oh, ban m peye. Bon lajan nan men w. Nou gentan achte la madam, nou gentan achte sandal la. Kisa n ap, m pa bay moun respè m la, ban m sandal. Ban m sandal la madam, nou gentan achte l. Nou gentan achte l. E vòlè nou ye tou. Nou gentan achte l. Lajan nan men w gran manman. Lajan nan men w. Lajan gentan nan men w. M pa nan kesyon lajan. N ap jwenn lakay. Kòman w fè pran kras pye m pou pot bay moun nan? Baby n ap jwenn lakay. E pèpè, e pèpè, m pèpè l. M pèpè Elize. Ann ale, ann ale baby, ann ale. Ebyen wè, wè, wè sandal mwen vann nan. E mesye bon baby, bon gentan pran lajan nan men w. M ap vann ou pou m achte yon lòt sandal. Ok baby, ok relax baby, m a fè yon bèf pou ou. Hey mesye fè atansyon avèk maladi a pou mwen wi. Pa gen pwoblèm. Konbyen mwa ou di misye ap bezwen pou atè la mamis? L ap bezwen 3 mwa. Mezanmi! Men apre terapi wi. Pa gen pwoblèm mamis. Jan nou pale misye Dakò, dakò. N ap tounen vin dèyè konprime yo. Yo anpil bòz. Dakò. Yo anpil Pa plenyen my neggoz, ou oblije menn. Pran pasyans se ma pwoblèm mamis. Pa kriye monchè my neggoz. Ou konnen m ap jere tout bagay pou ou. M pa vle mache bòz. Ah wap mache monchè wa nego. Ah bon, mesye kanpe la, kanpe la. Kanpe la mesye. Pa ezite kòmandan, lopital nou soti kòmandan. Kòman lopital, ou wè jodi a m fik soti nan akademi, ou wè yo banm zam sa, yo di fòm eseye sou yon moun. E jodi a fòm eseye zam sa. Fòm eseye zam sa jodi a. Hein? Chwazi yonn nan nou, chwazi yonn nan nou rapid, fòm eseye zam sa. Chwazi yonn nan nou. Al dèyè medikaman. Debòz! Chwazi yonn nan nou vit mesye. Ah se ou yo bay? Ebyen, m pral m pral eseye zam nan sou ou menm. Pa mwen non manegòz. Kòman e pa ou manegòz la? Kòmandan. Hein. Talè kraze m pa ka kouri ankò. Yo! Yo! Manegòz! Manegòz! Sa w ap pase a vitès konsa menm? Sa w ap pase a vitès konsa manegòz? M konn se 3 mwa doktè a di. Oh, ay sa ap di konsa? On kokobe pa on jwèt bòs. M poko janm wè yon volim grangou wo nan bouda m konsa menm. 7 pa 45 li ye. Kolangyèt. Asouti menm ti grangou nan bouda m deja vin fè pou. Tande, mete m mete m konyen tou. Gade m ap kase sa m ap prepare l mwen. M ap prepare l wi. M grangou tande menn, m grangou tande papa. Men la. Men la. M ap jwe menn. Men la men. 50 mil. Jije, e pa pou li soti yo? 50 mil. 50 mil. Kote w jwenn pou bay sa menm? Pesos. Monchè yon rèv m fè yèswa. Epi m mèt leve, m a jwe, epi men li. Ah, ou nan ou jwenn bay sa ou pa di m sa menn? Nou sove. Menm ke m pa jwe, depi patnè m jwe, e toujou menm bagay la baz. Nou sove. Wap byen pase Jije monchè. Ah wi? Wap byen pase baz. Ann tou al pran l non, ann tou, lè a rive wi. Ou sot fimen la. Kòman nou sove a? Ou te jwe bòlèt? An lè m t ap priye, m t ap priye, m t ap di Jezi fè l soti a, Jezi soti a. Ou te di m konsa e pa vre Jezi p ap tande pawòl mwen. Men l fè l soti. Men l fè l soti. Men JJM kisa? JJM kisa? Baz, menm kou ta ban m 20 000 pèso ladan menm, l ap fè m plezi menn. Oh, a, m ba l menm, men. Gade palèt dan misye m ba l, m ba l, m ba l. M ta di w kote w ap jwenn 20 000 pèso wi. Se pa pou anyen m di w kote w ta jwenn 20 000 pèso wi. An, ou jwenn tout kòb sa JJM? Fè lekòl a grapyay. Malere pòv, mouda chire. Chache ran w. Ok, kounye a ki kòb la, mouda chire? Ba ran w, ba ran w, chache ran w. Chak jou, chak jou w ap gobe lakay la. Konyo, tout a loko. Chak jou w ap boure lakay la, ou pa janm di w pòv, kounye a kou w jwenn sa, ou m gentan pòv. M ap boure lakay w a, yèswa e lakay w a m te pase m pran yon ti bagay ou t ap ban m dandi wi. Ebyen kounye a e grangou m te dòmi wi ki fè m fè rèv la. M ap ranse. Gade. Lè w wè m sou wout mwen, fè bò w, m ap fè bò m. Woy, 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 woy. Sa k pase misye la? Mimi! Chanje non m, kòman w ap rele m? Ban m yon lòt non. Ou rele grapya JJM, kisa w te ye ankò? Ok, gwo kochon, w a di m sa vre. Kisa w ye? Li a ban m gon vye papye la, gon vye papye salopri a, gon vye papye nan men l. E m pa mègde moun a vye papye la. Men fout li. Sa misye gen la? JJM leve non men! JJM leve sa gen men! Bòlèt m gen! Konbyen kòb ou fè? 50 mil! Ou ta di m sa menn! Fè bèk ou pa itil wè yo pa fout janm chire l! Ou fout chire vye bòlèt la! Pa kriye. Pa kriye sa m fè! Sa gen ankò menm, mwen t ap pale avèk ou de yon afè bagay ansanm avè m, de prezantasyon. A li t mennaj ou a? A monchè. Si te ka pa wè m la menm, fè kòmsi m pa la. Sa lèd wi. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? A nou la e n ap swiv. E ou menm kòman sa ye menm? M anfòm wi. Kote w vini wi cheri? A cheri, e pa lakay la w ta prale? Wi m ta prale kote w menm wè w. Al tann mwen lakay la, ou wè m. Menm wè w la m oblije tou pale avè w, m pa oblije al tann ou lakay ou ankò. E kote w m ta prale? Pou sa n te pale ou pa janm di m anyen. E pa bagay ou te di ou pral Brezil la? Non e pa sa. Papa m ap plede mete m cho l di pou m fin amenajman an lakay la. Bon se bagay Leslan ou vin pale avè m la, poutan kòb Leslan la e cheri, ba w kòb Leslan? Non m pa bezwen mete lis frontal. M jis di w ke papa m bezwen wè mennaj mwen. M bezwen al prezante lakay mwen. Yo, frè, fò w t al prezante m mwen wi menn. Anben se kounya m tou prè menn dayè m ache men. Konsa w prale cheri? Yo, m te di w deja kòmsi w ap pran m an 6 kreyòl, jan w wè m nan. Ou konn sa m di w la, si papa w pa aksepte m, men se kon bon, kòm m pa an teni la, m mèt just ale a patnè m nan, prezante a patnè m nan. Ki bagay misye ap esplike la? Yo frè l ap prezante ansanm avè w epi tèt frèt bat. Kèt, èske w wè m an teni frè? W wè m atis? E ou k mennaj mwen, e mennaj mwen pa. Men ou ka prezante. Talè banm di w yon bagay Jimmy. Se mwen k pral nan bagay la, kòm se mwen ki pou di w kòman m santi m. Sa vle di si m di w konsa ou mèt just ale ou prezante mwen menn. W ap di konsa yo k mennaj fanm nan men ki pwoblèm sa k genyen la? Kòman li k mennaj mwen? E aprè? Non baz ou just prezante frè. E aprè? E li papa m ap konnen wi. E men l mèt konnen misye nan plas. M pap avè w ankò, m ap avè l kounya. Ou pap avèk misye, misye ap just prezante. Kòman fè m pou l al prezante pou mwen m pap avè l? E si m gon malè ki rive m? Maten ou t al lwen? Ou te sòti? Mwen m pran yon sèl ba m rale men. Sa m sa di. Pa okipe misye ann ale frè. Ann ale. Kèt men. M pa ko sou sa non. Pa men, pa men w ap pouse m devan non Jimmy. Fò w konprann mwen tou men. Te ka nan plas mwen men. Pa ou k ap mennen m? Ban m di w yon bagay ti cheri pito m pran l an plennè wi. M pa bezwen w konn sa m di w antre anndan. Gade yon frechè la non. An sou wè sa m di w la non Jimmy. Sa w di a frè m. Men, chita la. Kòm w pa vle antre. Ah cheri, w ap pran chèz pou mwen ki bagay. Ah non mwen m pa nan bagay sa monchè. Oh, yo, e 2 semèn m fè ap koze a fanm sa frè. Kounya l ap vin lakay li m chita atè. Ou dwòl baz. Yo cheri ou pral dèyè chèz pou mwen konfòtab men. Timoun ou mèt antre al rele papi a. W ap vin a chèz pou m chita men. Sinon m pa m ap oh. Sa w ap fè la? Fè kaka. M ap fè kaka menm wi. Ou pral wè bon, ou pral wè kòman m pral pull up sou misye. Ye frè. Ok. Ou pran bèl timoun nan men w baz. Yo m konn sa wi frè, m konn sa. Men pandan w ap di bèl timoun nan bat pou w pa pran l nan men m tou. M ap fè tèt ou wi frè. Hey! M envesti nan fanm sa baz. M achte yon dènye lis pou fanm sa baz. Fanm nan genlè vann lis la, li di m konsa wi, l al chanje l, li yo pran l. Men ok Julien. W ap vin bay nan kay moun yo non frè, yo pa t konnen m t ap vini pou yo kite manje frè. Oh Chichi, se pa se atè w mete mesye yo chita ou pa ba yo chèz? M di yo rantre yo pa t vle. Men se nan salon pou te rantre avèk mesye yo? Yo pa vle epi m di yo chita m pral rele papa m. Oh oh, mesye kòman nou ye? Pitit gason m, kòman w ye la? Anfòm wi. Ou anfòm? Mesye. Oh, pè a, ou twonpe wi frè. Mwen k pitit ou a wi. Wè sou misye aksantiye menn. Se li Chichi. Oh, kòman w ye gason m? Ah pè a, respè l ye monchè. Ou pa ka Oh, ok, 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 ok. Di sa k gen menm pè a. Bon. Nou la wi. Bon, avèk ti manzè menn, nou gen plizyè tan ansanm menn. Sa vle di n abitye dòmi ansanm, fè plizyè jou nan menm do. Dòmi. Yeah, yeah, wi, jan m di w la, pè a, dòmi tout bagay. Ou konn sa m di w la. Dòmi ansanm wi. Wi, li konn di l al nan vèy de nwi, ou konn sa m di w la, pa vre ti manmi? Yeah, pase mwen m pa vin, ou konn sa m di w la, vin benyen kache lonbrik la, fò m di tout bagay frè. Pale non gason. Yo, frè, e mwen k ap prezante, fò w kite m pale zanmi. Lè w ap chanje plas la, ou fè pè a fistre, yeah, ban m di w pè a. Sa vle di n fè plizyè jou a ti manzè. Ti manzè pèfòman sou kabann, li pèfòman nan kizin tou frè. Sa vle di lè l fri pwa a, l konnen pou l ban m pwa frè. Lè dlo diri a bouyi, l konnen. Li konn jwe, m konn fin pran yon babòs. Ti manzè konprann sa baz, li gentan bouyi diri. Èske w konprann sa m di w lan tjo? Sa vle di pè a, m vin la, w konprann sa m di w la, ti manzè te di konsa, m vin prezante bagay, fè yon pil tenten bagay makak menn. Sa vle di pè a m pull up sou, w konprann sa m di w la. M vin mete w prezante? Egzakteman, sa vle di lè w wè ti vant manzè ap monte, w konprann sa m di w la, pou w konnen mwen k met yon piti grandi. Èske w wè sa m di w la? Met yon piti grandi. Yeah. Epi ti cheri fò w pale a papa an menn. Ti papa w menn, w konprann sa m di w la, tout bagay nan menm menn. W konprann sa m di w la? Ye frè. Ou pa di anyen non pè a. Sa l fè menn? Oh frè m. Enben se Chichi k mennen w la. Mwen se chapo m ye, tèt mwen ye. Ok. Chapo yo ban mwen, e li pou m mete. An bèt mwen wè pè a. An mèt pran sa wi. Pran sa frè. Yeah. Chichi. Yo, ou pa gen yon babòz nan bouda pòch ou menn, ta bay pè a rale yon bagay. N ap pale aprè papa. Yo pè a n ap pale, n ap jere tout bagay, lekòl la, e mwen k di manzè fon kanpe pa ale. Manzè pa gentan mwen, mwen. An, ou kanpe lekòl la? Yeah, man. Sa fè m wè l pa vle ale a? Yeah, frè. An, ti manzè pa gentan mwen. E pè a sa n ap fè menm? Ou livre m li oubyen? Yeah, pè a, sa vle di fò m konn dènye desizyon men sa w swete, sa w vle, frè. Enben dakò frè m. Enben talè, talè. Tann mwen, si se mennaj ou. Ok. Talè frè m, talè. Ti cheri. Paske ou konnen m pa ka pran responsablite a pou kont mwen. Fò manman n okouran. An bèt mwen, e sa m bezwen mwen. Yo frè, ou wè sa m t ap di w la? Yo, ti cheri, ban m di w, ou pa pran ti dlo pou nou bagay sa yo. Al pran ti dlo pou nou. Al tcheke yon ti dlo. Trè rapid, bagay. Yo frè. Ou gen fanm nan, wi frè. Kounya la, ou konprann sa m di w la, ou pral jwenn, pran jòf menn. Ti manzè ap ret livre lakay la nèt menn. Baz, si m te lan plas ou, e pa sa m t ap fè non. Sa w t ap fè tjou? Oh. Kounya baz, m pral gen chay bagay mwen nan menm chak swa. Rete! Eh, tann mwen! Tann mwen mesye! Mesye! Non, e tann mwen! Tann mwen mesye! Tann mwen! Tann mwen! Se video sa m te pote pou ou, pa bliye abone ak chanèl la, pataje video pou plis moun ka wè l. M ale m pa rete, n ap kwaze nan yon lòt video sou menm chanèl la ki se Spirit Collectif. Bye bye a la prochèn. Toujou sonje sa, si w gen yon rèv, pa ezite goumen pou w reyalize l. E si w vle moun ede w, kòmanse ede tèt ou dabò. Travay si w vle jwenn siksè. Yon moun ki pa travay, p ap janm fè siksè. E sèl kote w jwenn siksè avan travay, se nan diksyonè. Pour reprendre une belle formule de Pierre Corneille, Aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années.